Seri sa nou pral gade la, li rele Move Frè. Se yon trè bèl seri, kote w ap jwenn yon pakèt leson moral ladan. Ladan w ap jwenn yon pakèt bèl plezi ki ap itil ou e k ap montre w kòman pou w viv ansanm avèk pwòch ou. Mezanmi, de granmoun sa yo n ap gade la, se Christine ansanm avèk Luc. De granmoun sa yo gen twa pitit. Premye a se Rodrigue, dezyèm nan se Sam, epi twazyèm nan se Esnie. Rodrigue pa janm vle antann li ansanm ak lòt pi piti yo, paske li gen gwo kè, li renmen tout pou li. Hum! Rodrigue se yon move je. Mezanmi, Rodrigue arive tire paran l pou byen. Poutèt granmoun yo di y a pral separe byen yo, y ap bay chak moun pati pa yo. Hum! Rodrigue se yon move moun. Se yon atoufè. Rodrigue arive tire paran l pou byen, pou egoyis, pou jalouzi. Poutèt granmoun yo di y a pral separe byen yo, y ap bay chak moun pati pa yo. Hum! Rodrigue se yon move moun. Se yon atoufè. Bon, nou p ap pale twòp paske mwen menm tou, mwen vle viv sa k pral pase a. Hum! An nou swiv ansanm. N ap ini fòs nou ansanm, nou kapab pote laviktwa. Fòk nou konnen kòman granmoun yo mouri, kiyès ki tiye yo e poukisa l tiye yo. Ou konprann? Jan Rodrigue ap fè a, piga se li ki ranje ansanm avèk moun fè paran nou mouri non. Non, pa fòseman sa. Ou konnen depi lontan Rodrigue se pa yon moun ki gen bèl lè avèk pèsonn. M pa kwè Rodrigue t ap desann si ba pou l ta di pou l ta va ranje avè moun pou touye paran nou. M pa kwè l ap fè sa. Ou konprann? Men, bon, m gen yon bagay, yon kesyon pou m poze w tou. Ou konnen, mwen, matematik an, li toujou nan tèt mwen. Sa vle di, m pa konnen èske w ka kontwole rive yon sous sa. Pase m gon yon lekòl m ap prale ladann la demen. Wele, wele mwen. Wele, wele mwen. Yo di m fò m konn. Lè m te lekòl, lè m te lekòl. Gramè se ladann m te pi fò wi. Kontwole nan gramè, istwa Dayiti, jewografi, lajwa de li, m ap lè kè kontan ladann m te pi fò wi. Mwen. Ban m ba w kontwòl, ban m, bon, si w vle wè, ou vle m kontwole rive sou 100? Alò non. M ap ba w kontwole sou 100 a medam yo. Enben ok. Ou fè yon premye mwa ou pa wè l. Ou fè yon dezyèm mwa ou pa wè l. Ou fè yon twazyèm mwa ou pa wè l. Al lopital paske w pa gen san. Mezanmi, wè, ban m montre w fanm nan. La e fanm nan la di se mwen ki fenk E an nou di m sot enstale fanm nan. A ou konnen mwen m gen Google anndan m. M sot enstale l. Tonnè kraze m. Ou wè gòl sa kann nou lan? Li p ap ka keyi ni mango, ni zaboka, ni chadèk. Sèl gwo fèy danm sa m wè devan do w ki prèske tonbe a li ka keyi. Ban m pale. Ou ka kite m pale? Sa w t ap fè la, jape w t ap jape? 0. A. 1. Mezanmi! Ou fò! B. W. N. 20. 40. Sa m ann ale, ann ale tande. Paske mwen m pa ka kanpe ou konnen jan Rodrigue ye deja li pa bèl ansanm avèk nou. E tifi sa menm, e pa pase tou tap pase men l ka pase. Wi, imajine, but li pa gen anyen avèk nou, pou ki rezon ki fè ou pa renmen wè l la? Sam, prefere ke n ale pito paske ou konnen Rodrigue kòman l ye deja li pral pale nan tèt nou. Antouka, e Sam, si li pa sou pale ansanm avè w, m pa bezwen fòse l. Apre sa, m bezwen pou 2 minit, wi, pa vin kite m, silvouplè. 2 minit? Ebyen, se pa tèlman sa pase. Ok, apa sa, kòman w ye pa rapò paske m pran nouvèl, nan mwa sa poko tonbe, kòman w ye? Kanpe la! Kanpe la! Kanpe la! Avan yè swa, tonton Lanmò te di m konsa, ou te pase l yon vizit, li voye w retounen, paske l wè w tèlman sòt, ou tèlman bèt, ta sanble se nan Betleyèm, nan enstitisyon Sòteyen, ou te lekòl. Ey, ey! Se gwo koze! Se gwo koze! Mwen menm ou konn kote m lekòl? Mwen menm nan gwo lekòl m lekòl, papa. Lekòl m nan. Egzakteman. Ou lekòl nan gwo lekòl. Lekòl la gen lajè yon ti kay. Wi. On lajè yon chanm kay ki pa ka menm pran yon kabann. Epi gen yon sèl pòt. On ti chanm twalèt. E gen yon sèl pòt. Gen yon sèl pòt. Epi anndan yon kote pou kouche a, gen yon gwo tou. Epi kabann nan gen yon tèt sou li. E pa la w te lekòl? Wi, wi, wi. Egzakteman. Epi l gen kòm ban ladan l ravèt. Wi. Li gen kòm siveyan mouch, kite m pale, ban m fè bout mwen. Li gen kòm siveyan mouch. Li gen kòm enspektè, yon ti bagay ki konn ap fè yap, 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 yap. Tout la. Tankou m konn tande yo rele vè. Se pa vè, vè koulè dong nan non. Gen vè, gen jòn, gen, wi, gen vè, gen jòn, gen ble maren, gen gri, gen wouj grena, gen blan prafrans. Wouj grena se koulè dong. Blan prafrans se koulè boksè k anba mouda w la. Gade. Blan abriko a. Jan sa ye nou eseye adapte nou avèk sitiyasyon an, menm ke se yon kout di l ye men ou konnen nou pa gen lechwa, nou pa ka evite, nou pa t ka evite sa k fèt lan, e tout sa ki fèt ou pa ka defèt li. Nou oblije aksepte l konsa. Ah ok se sa wi. Apre sa, an palan de naj la kòman l ye? Ebyen, li la, ou konnen, se yon moun ki ede m anpil. But, m te ka di w se motè ki ede m simonte eprèv m te twouve m ladan an. Se yon moun ki konte pou mwen anpil. E, anvan sa, m gen yon kesyon pou ou wi. E. Blan abriko a, blan abriko a, sa m t ap di a m bwè l. Ah non monchè, ou pa bezwen bwè l. E fò di pou m ba w pòs ou, paske ou konnen mwen m pa nan dòmi ak repons a nèg. Pale, pale. Èske m ka poze yon ti kesyon? Pale non, djòl pa w. Ki koulè sa ye? Joujou gen li ble, koulè sa. Ou pa konnen ble ye? Blan. Blan. Kisa sa ye? Sa. Sa bon, sa m ka di, on pousyè. On pousyè. Wi. Wè mwen menm, si m fanm ou, m t ap vann ou nan fè. Paske jan m wè w la, ou sanble ak on fè kanni deja, m t ap vann ou nan fè. Wè la m p ap pale anpil avè w. Wè krache w sèlman k vole nan men m, ou wè koulè l fè l. Se sa k fè m p ap kontinye pale avè w. Ou wè lè ou fè m fache. Ou fè m fache. Gade, ou sot di yon bagay la, m poko ba w repons lan non. M ap koute w. Ou sot di konsa nèg fè pwofèt mwen. Wè mwen lè m nan, wè lè m bezwen yon kòb nan pòch an m, se nan plàn yo mete m. Yo mete m nan plàn, yo pran kòb sou mwen, epi lè yo fini, y al met kòb la epi yo pran m nan plàn nan. Mwen menm nan pa janm vann mwen nan plàn, nan plàn nan m toujou ye, nan plàn. Pou ki kesyon sa? Pa pou anyen, just se paske m wè tout ti mesye yo se sou li yo bwake epi li malgre li ka rekile m just m di a pa posib. Kote w jwenn bagay sa w di a? Paske m wè mwen ansanm ak de grenn jèn, bon si w vle m ap veye yon lè konsa lè l ap fè sa m ap rele w m fè w konnen. But, m kwè ke se montaj ou vin fè, m pa kwè ke Luniz t ap oze fè yon bagay konsa. Dayè l toujou pwouve m ke li renmen m e mwen menm m renmen l tou. M pa kwè ke li te ka chwazi twonpe m. Twonpe an, m pa fin kwè. Woy, se aksyonè l ye wi, l ap montre li renmen w, bagay sa. Epoutan e pa vre non. Yon aksyonè l ye wi tifi sa. Tèlman m di w kite l ba l, l ap wè wi. Wi, l ap wè. M di w aksyonè tifi a ye, ou pa vle kwè m. Bon m pa wè anyen m pa wè. Tande, ou di m avè m wè se de bagay diferan. Pwouve m ke l se yon aksyonèz, epi mwen menm m ap konn sa m fè. Men si w rete w vin di m konsa l se yon aksyonèz, dayè mwen l pa ban m aparans sa, pou m rete pou m kite l paske w di m li se yon aksyonèz. Talè, ou panse se rayi mwen rayi w ki fè m vin di w sa? Non, m pa di sa. Men pa kont, tout sa ki di doivent être prouvés. Non, se sa w panse. Si w pa t panse rayi m te rayi w, pa t Anplis, byen gade ti w wè l pa sanble. Sa fè l pa sanble? Li pa sanble w. Malgre jan li pale a, anfen, li pa sanble w. E an fransè yo di klan. Klan. Tonnè kraze m. An fransè yo di klan. Tonnè kraze m. Tonnè kraze m. M pa konn pale fransè. Tonnè kraze m, thunder crash me, papa Bondye, Father God. M ta gen yon plan. Menm si l ta debloke moun fou, alevwa debloke blòdè. Yo ta vin mete w nan plan. Tonnè kraze m. M ap achte siman, m ap achte klou, m ap achte, kòman yo di sa? M ap achte alkòl, kòl yo konn kole bagay yo. M ap fout soude pòt bagay la pou yo pa rantre avè w. Gade, gade. Tann mwen! E m gen pak kòchon, plan, plan, m gen pak kòchon m gen, ni se pa kafou, ni se pa pyebwa. Joel, sanble kon bata. Ban m yon bagay. Wè, m gon bagay m ta di w m te di w sa. Yon lè jou, pandan m ap sot nan prizon an, ou konnen, m konn se lari m travèse. Lè m gade, m wè yon nèg ki di yon bal. Nan, pandan m wè bal la ap vini sou mwen, men m wè, se la m ap prale pou pran bal la. E, m di, jan m konnen m gen teknik, m pa ka pran bal sa nan men m nan. Pandan bal la ap vini, bal la ap vini, paske li fè sou mwen. Pandan bal, m bese, m pa tèt m, m pa tèt m. Pandan bal la ap vini, epi gon demwazèl k ap vini, epi ou pran wap, nou tonbe danse bal. Non, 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 non. Bal la, li frape nan tèt m. De ki bal w ap pale? Sè ke ou di m ou pral di m sa ki san bib nan, sè ke w pral download sa ki san bib nan pou di m men kiyès. Ok, Sam, w ap tande m oubyen w p ap tande m? Wi, m ap tande w wi, paske w te gentan di m akòde w 2 minit, men m kwè 2 minit lan prèske rive la. Wi, sa m di w pou fè a, èske w ap tande m, èske w ap fè l, oubyen w p ap fè l? Pwouve l dabò. Men tèt a w di wi. Se pa tèt di, w ap pwouve l dabò. Èske w kwè ke m gen yon moun ki chwazi kanpe avè m nan moman difisil la epi pou m rete inikman pou m chwazi kite avè l paske w di m konsa se yon pye lejè san m pa teni kont èske se yon pye lejè vrèman oubyen èske l pa sa pou m chwazi kite l? Ou wè l fè sans? Ok. Si m pa te wè yon bagay, m pa t ap janm vin di w sa. Se zanmi m ye, se zanmi m ye, m alèz ansanm avè l, m avè l, se konsa l ye. Sa vle di, si gen yon defo, m kapab twouve l pou m di w sa. Ok. Ou di yon bagay ki trè klè la. Si li se zanmi w, li gen yon defo, pouki w pa eseye pale avè l pou l korije defo a pito? Oh, sa m pale ansanm avè l. M pale, m repale ankò, li pa janm koute m. Sa fre. Antoulèka, sa w wè m di w la? E w ap eseye vini avèk yon ansanm de prèv pou pwouve m ke l se yon pye lejè e ke lasuit m ap pran. Lè m vin ansanm avèk prèv la, w a di m pa t pale. Non, m pa di w pa p pale non, senpleman vin ak prèv, se sa sa m di w. Ok, dakò, mèsi pou ti tan w te akòde m. N ap wè ankò. Bon m di w, sa w di a e pa manti w bay? Ou si se pa manti w bay? Ou konnen m janm pale manti nan nan. Avan yè, m ap antre lannwit lakay mwen. Epi, pandan m ap antre, e gen de malandren k bare m. Lè nèg yo bare m, ou konnen depi lontan m leve nan karate, tankou wè sandal mwen se bagay chinwa, Jackie Chan, wè, sa se maka e woumba. Mwen misye leve yon sèl kote. Pandan m ap antre, epi, i gon nèg ki rale yon manchèt sou mwen. Misye rale yon manchèt sou mwen. Li fè m yon premye kout manchèt, m bap! M pran men an. M kenbe epi m pran koulin nan. Epi lòt nèg la rale yon mèl filimèt sou mwen. M fyoup! M pran premye men an. Epi tap li pran milimèt la lòt men an, m fyoup! M pran dezyèm men an. Epi pandan m wè l kouri pou l vin sou mwen, m baw! M pran tèt la, tèt la vole lòt bò. Epi pandan m ale pou m pran de pye a m koupe l, misye bap! Li kenbe koulin nan nan men m. Pandan m fin koupe de men li, bap! Li kenbe koulin nan nan men m. M tèlman sezi. Tonnè kraze m, men kòman m fè, m fè konsa. M tou ret kote m ye a. Mezanmi, wè, ou tèlman pale anpil la, m pa konn ki bon, m wè ou fòl. Madanm, ou fòl. Lò de fòl la. Esni, ann al menm. Sa vle di, ni ou ni Sam, nou wè jan Rodrigue ap fonksyone. Nou wè i pa renmen nou, nou wè i son move je. Depi jan l ap vini an, jan l ap leve a, nou gentan wè sa. Sa vle di m pa vle nou swiv tras a Rodrigue. Demen si Dye ve, pou nou ka devni yon moun. Menm lè m ta mouri, men kote m ye a, m panse manman m ap anpè kanmenm. Bon mwen m sezi, m pa konn premye pitit te ka yon move plan konsa, m pa konn kote ti nèg sa jwenn move plan sa non. Tande premye pitit te li ki tèt sèkèy, monchè sa li genlè tèt sèkèy sa genlè se mwen kap tere anko. Gade fin pran fay la, m pa ka pran fay yo lage yo la ankò non mezanmi. Bon, to yo rele Solo a, m di l pou l vin travay ansanm avè m, m ap ba l yon ti bout tè. Kareman nèg sa, li pa chwazi vini pou l bagay. Paske, Palan de sa mesye, sa k rive lòtrejou la? Ti fi yo bay pou Liniz lan, li vini kareman, li vin manke m dega lakay mwen. E poutan konnen l pa kode non. Bon mwen m wè tèt an m bèl. M pran miwa m ap gade tèt an m epi m wè tèt an m m pete kouri. Chatche! Konnen l pa konnen kiyès mwen ye. Wè lè ou pa konnen w vre. M gen plan pou li. Pa okipe l. Bon mwen si m pa si m pa toufe l, yo pa rele m mwen. Bon mwen Ha bon m pa bon m pa pale. Mwen lè m di w bagay sa fè m tris. Fè m tris. Se sa m avè pitit fi an wi. Sa fè m tris. Oh! Vwazen Rodrigue! Oh, pè a. Epi! Ayayay, gen lontan n pa wè. Oh, nan lale a. Oh. Mezanmi pitit gason m, sa fè m tris wi, lè m di w m tris. An palan de sa pè a, kisa k fè w tris konsa? Fon ti chita papa. Mwen chèz ou yo pa bon, m pa konn pou konsa se la w chwazi chita. Lè w gen kèk lanp nan dèyè w. Chita la, mwen te tris. Se ou m t ap tann la paske m te gen bagay pou m te esplike w. Talè la, pè mò sot la, ke m ap esplike l pwoblèm mwen, pwoblèm mwen. Li menm tou ke m avè l lekòl bagay sa yo, aprè l te pa pran m ak manman pou mwen ye. M ap esplike l konsa e konsa pwoblèm ke genyen pou nou jwenn jistis nan men l. Se vre li di l ap ede nou pou nou kapab jwenn jistis apwopo de sa ki pase a. Men, èske w konnen ke se yon bagay k ap osi fasil pou l kapab ede nou jere sa? Paske imajine nan peyi sa, pafwa ou konn gen mwayen ou pa ka jwenn jistis, alevwa pou nou menm. Imajine nan zòn kote nou ye a, yon zòn ki deja soudevlopman e ki pa devlope deja. Èske w kwè ke se yon bagay k ap osi fasil? M pa konnen si jan l esplike m nan, men m si ke l ap fè l. Bon, ou konnen ann Ayiti kisa ki fè lalwa, se yon kesyon de lajan. Si w pa gen lajan, ou p ap ka fè anyen. E jan w wè bagay lan la, Rodrigue pa kanpe sou bagay sa yo. Èske w kwè ke Pè Lò a pral chwazi depanse tout sa l genyen inikman pou l ka pran jistis? Epi, m pa bliye di w sa, talè di w sa ou a ansanm avèk Rodrigue la, w pale. Li ka fè sa l fè a. Wi, sa m konnen se yon bagay ki p ap fèt paske m konnen Rodrigue p ap dakò. An palan de sa k pase lòt jou a pito, m tris. Ou konnen sa m avè pitit fi an wè an. Li p ap pote m byen menm. Li p ap pote m byen. Sa, fòk nou mete vyann nou deyò. M ap pale avè w la, m prèske kriye. Sa fè m tris, m prèske kriye. Oh, bagay la fè w mal, pè. Li fè m mal. Depi m di w li fè m mal, pitit gason m. Pa pase m non, pè. M ap kriye tou, pè. Pè, sa fè m mal tou, pè. Oh, pa pase m, pè, mezanmi. Oh, moun yo mechan, wi. Moun yo mechan, pè. Oh. renmen, pitit gason m, fò nou mete vyann nou deyò. An nou fè on ti chita pou nou pale. Paske, koze sa yo, yo pa ka rete nan kè. Fò nou met vyann nou deyò, pitit gason m. Men pa gen pwoblèm, pè a, pa gen pwoblèm. M ap chita la. Wi. M ap fè on ti chita la. M santi m tris. Anmwe, ou konnen Mofi, pitit fi an m nan avè Sam. E sa fè sa plis fè m mal la. La, fò nou mete vyann nou deyò. Pa gen moun nan zòn nan non, sa pa fè l mal. Bon m pa kache di w, bon mwen genlè sa plis fè m mal. Ou wè Sam ansanm avè Esni, bagay sa pa frape yo pase. Mezanmi. Chak fwa m sonje bagay sa. Pitit gason, pa fè m kriye. Pa fè m kriye, ban m tache sigarèt an mwen. Paske m pa konprann nou fè m kriye. Moun yo te twò bon pou mwen mezanmi. M pa konn kisa m pral fè. Moun yo ki tout mwen wi. Kisa ou te ka ede m la? Kòman ou te ka ede m? Pitit gason an m, n ape mete vyann nou deyò. E? Ki bagay? N ape mete vyann nou deyò. Sa w vle di pa la? Nou pa kay bòkò.